Sispann satirèt mwen ti gason. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh my God. Oh cheri kiyès sa? E pa zanmi masisi k ap viv nan menm kay avè w la? Ou te di m non l wi, sa k rele Sandro, men li pi renmen lè yo rele l Sandra a. Sa k tankou yon gran sè pou ou a. Wi se li. Gad kout peny li, li sanble yon ti masisi vre, gad chemiz a flè sou li. Ban m mon kach pou m voye yon 30 mil goud pou ou. Oh mon Dieu, Bestie, t'es chanceuse. Yeah, l gen chans anpil, m fèk touche. Ban m nimewo a. Ah, nimewo a? 38 75 80 80. Yeah, sa a di m ou tankou yon ti sè pou li, ou ba l anpil sipò, m ap rekonpanse w. M te wè w tankou yon moun ki sezi talè a, sa k pase? Non, e pa anyen non, e pa anyen, m te sezi, m pa t konn si sa a te a moun anndan. Ah, m konprann, m konprann. Mezanmi sista, ou ta di m ou gen moun anndan, m ta ret plis tan deyò. Waw, ou se yon bon zanmi. Reban m nimewo a m voye yon lòt 15 mil goud pou ou ankò. Wi, wi. 38 75. Pataje, sista. 80 80, ɛhɛn. Ok, ok, m voye l kounya. Ebyen m kite nou wi. Ok, ok, m pral ale la. Ok, sista.